Bonsoir. Kòman nou ye? M pral fè yon ti live la pou nou pale de sa k ap pase, sa k ap pase, sa k ap fèt. Ok? An nou pale de novanm 1803. Ok, kijan sa te ye nan zile a? Kijan sitiyasyon an te ye? An nou gade pou nou wè, an nou fè yon sòt de konparezon ki kote zansèt yo te ye, ki sitiyasyon yo, ok? Sitiyasyon te prekè, te grav. E a tou sa, yo te resi batay. Zansèt nou yo te batay pou yo kase chenn sa. Novanm 1803, jan w wè nou ye la, bagay la te pi mal ke sa. Li pa t pi bon non, li te pi mal. Men zansèt nou yo te konn ki moun yo ye. Se te sa sèlman. Pa t gen tout trèt sa antre nou. Yo te vle libète yo. Yo met tèt yo ansanm, yo fè seremoni yo, yo rele fòs yo, yo rantre nan fòs yo. Epi, yo bat bèt yo. Men jodi an, gade nou, gade sitiyasyon nou. Gade kijan nou ye, epi nou gen chenn nan pye nou deja. Se wè nou pa ka wè chenn nan, wi. Men chenn nan la, chenn nan gentan la, nan pye nou. Nan 50 an ankò, kareman, n ap wè chenn nan. Nou menm nou p ap wè l, men pitit nou ap wè chenn nan. Pitit pitit nou ap wè chenn nan. Paske se la y ap mennen nou la. Se nan labatwa y ap mennen nou la. Epi nou chita, n ap gade. Nou pa pran yon desizyon, nou pa kanpe. Fò nou pran yon desizyon, fò nou kanpe sou yon bagay. Menm nan pawòl nou sou Facebook, n ap gade, pa gen koyerans nan pawòl nou ditou. Paske nou pa gon vrèman gon deviz ke n chita sou li. Byen ke nou ka gen diferans nan seri de lòt bagay, men fò n ka chita sou yon grenn bagay. Omwen, la tout lòt bagay kounye a nou pral diskite, pral antou de bagay sa. Men nou pa kapab. Nou gon prezidan k mouri, gon asasinasyon ki fèt de prezidan, anpil nan nou kontan, anpil nan nou pa kontan, nou pa konn kote nou vle, gen ki di se ènmi, gen ki di non l pa ènmi, nou pa ka kanpe on kote. Fò nou chache on kote nou kanpe, kote nou tout ka dakò. Wi m pa t renmen prezidan an, men sa pa t dwe fèt. Nou dakò sou sa. Enben kounye a nou ka al antre nan lòt bagay. Men si nou di, non m pa dakò sa te dwe fèt. Men kanmenm se yon opòtinite la ki vin, ki devan nou la kounye a ankò. E nou p ap kapab menm wè opòtinite a, ni nou p ap kapab menm pran, e nou p ap eseye kapab pran, itilize li. Paske nou rete nan yon diskisyon de kiyès ou te renmen, kiyès ou pa t renmen, èske sa te dwat, sa pa t dwat. Fòk nou kapab met tèt nou ansanm pou yon grenn bagay, pa 10 grenn non, on sèl. Epi tout lòt bagay ki vini yo, nou kapab pa, nou kab marine yo. Nou ka lage yo nan bouyon an, nou ka kraze yo pou nou wè sa n ap retire, sa n ap mete, sa n ap kenbe. Men fòk nou kanpe sou yon bagay. E se tan k ap pase. Nou gen opòtinite devan nou la. Paske sa k pase a la, tout moun wè ke se yon zak. Se pa sèlman sa k pase a non. Sa k pase a se yon zak ki sadik, tout moun wè sa. Men sa vin montre sitiyasyon peyi a. Sa vin montre, sa vin mete tout bagay sou tab la la. Tout moun wè l. Tout moun ka wè 217 ane apre, gade nan eta peyi nou ye. Sa nou ka di, se sa pou nou pran kounye a, pran konsyans pou nou mete sou tab la pou tout moun wè. Se sa opòtinite lanmò sa a, asasina sa ki fèt, zak sa ki fèt nan jan ke l fèt lan, se sa ki vin la a. Paske ou wè lanati, se konsa lanati ye. Li kapab pran yon zak, yon bagay ki pa t bon, epi li itilize l pou l fè yon bon bagay avèk li. Ou wè yo te vin lakay nou, yo pote zam, yo pote yon pakèt zam nan geto a, yo mete yon pakèt zam lakay nou ki se yon move bagay. Men an menm tan, yon sitiyasyon gen dwa vin rive kote menm move bagay sa a vin tounen yon bon bagay. Paske se konsa lanati mache. Èt imen an kapab manipile lanati a pou yon ti tan, li panse se li menm k ap manipile l. Sa parè se vrè. Men pi devan ap vin rive yon kote, sa moun nan panse l t ap fè a pou mal la, li vin rive nan yon moman kote nati an ka itilize l pou yon byen. Men, avèk yon eksepsyon. lè posiblite sa vin parèt, ou menm fò te ka nan yon pozisyon pou kapab pran opòtinite sa. Sinon l ap vini, w ap wè l, oubyen w pa wè l, oubyen w wè l ou pa ka manyen l. Menm moun ki t ap manipile sistèm nan deja a, li menm li pral itilize l kounye a. L ap pran l, epi l ap retounen l, epi l ap voye l ba ou ankò. Men pa nan sans ke w te bezwen l nan w ap pran l fwa, w ap jwenn li fwa sa. W ap jwenn li nan sans pa moun nan. Sa vle di w ap toujou, kounye a la, se pa t ou ki te manipile l, se pa t ou menm ki te pran l, ou vin anba ankò. Paske lanati, li pa, lanati pa, li enpasyal. Nati a enpasyal. Se sa nou pa, li enpasyèl, se sa m vle di. M ap di enpasyal, m ap pale e anglè la. Nati a enpasyèl. Men, opòtinite yo parèt. Li pa renmen, nati an pa renmen sa k ap pase a. Men lè l ba w opòtinite a ou menm, boul la devan w, yo voye yon boul ba ou epi ou kanpe, ou p ap fè anyen. Ebyen, si w p ap fè anyen, boul la ap retounen kote l te soti an. E sèt fwa si, lè boul la retounen kote l soti an, li pral pi di pou ou, paske moun nan vin pran yon lòt fòs kounye a sou ou. Yo voye yon boul ba ou, ou gade boul la, ou pa manyen boul la, ou pa menm manyen boul la menm. Li vin tounen boul pa l. Nou ka fè yon lòt 1000 an ankò konsa, yon lòt 500 ane ankò konsa, paske nou chita, nou pa kab vini ansanm pou nou, pou n ap tande tout sa n ap di sou Facebook, tout bagay k ap pale, ou konprann? La moman vin pwopis. Se sa k fè moman an vin rive. Se paske n ap pale de bagay sa yo deja. Lapawòl se yon bagay ki gen fòs. Se paske zye anpe moun kòmanse ouvri, se sa k fè gen yon seri de bagay k ap pase. Se pa konsa yo jis rete yo pase dan lè. Men fòk nou kapab vin konsyan de sa n ap gade a. Omwen eta dam nou, eta despri nou, nou ta sipoze kenbe yon eta despri kote nou kenbe yon posiblite. Nou poko konnen si l ap vin reyèl non, men nou kenbe l tankou yon posiblite, tankou se yon ti bebe ki fèk fèt, ou konprann, se yon bagay ki frajil, ou kenbe li konsa. Tankou se menm jan lè w ap eseye fè yon dife, dife a poko fin pran nèt. Ou pran tan w avèk dife a, ou fè yon ti soufle li, ou konprann, ou bay li, ou pa kite van vin pran li. Se konsa n ta sipoze fè avèk kounye a la, opòtinite sa. Kenbe posiblite ke èske vrèman vre nou ka vin lib kounye a la? Èske se moman sa nou t ap tann pou nou vin lib? Èske se yon posiblite li ye vrèman vre? Se sa eta dam nou kounye a ta sipoze ye. Se pou sa n ta sipoze ap panse 24 sou 24 kounye a. Kèlkeswa Ayisyen an, kèlkeswa kote w ye a nan mond lan, se sa nou te sipoze ap panse. Èske vrèman vre nou kapab vin lib? Paske posiblite an la. Posiblite ap gade nou la. Men èske n ka pran l vrèman vre? E nou ka rale l. Nou ka rale l avèk lespri nou. Nou ka vle l. Ou pa konn wè yon moun Ayiti k bezwen viza lontan? Ki nan mizè k bezwen viza? W ap gade moun nan, li pa gen okenn papye ke l ka montre ke l ka jwenn viza. Li pa gen lajan labank. Li pa gen anyen vrèman vre ki parèt ke l te kapab jwenn viza sa. Men l met nan tèt li ke l ap jwenn viza a. Epi, tout sa l ap fè, li met nan tèt li ke l ap jwenn viza a. Èske w konnen li rive li jwenn viza a? Paske gon seri de obstak ki te kapab vin parèt, wi, si l pa t kwè ke l te ka jwenn viza a. Men paske l te vrèman, li te pran ide sa a. Epi li, jan ameriken an di a, li okipe ide a. Li ba l manje, li ba l dlo, menm jan avèk yon plant. Paske se yon reyalite, li vin fè l tounen yon reyalite pou li. E lè yon bagay vin tounen yon reyalite nan sèvo ou, nan sèvo yon èt imen, paske ou wè sa, sèvo a, se li menm ki pi gwo zam nan nou menm. Li pa jis yon ògàn sèlman tankou tout lòt ògàn yo. Li se yon ògàn ki konekte avèk yon pakèt lòt bagay ke nou pa menm ka wè menm. Men se de sèvo a ke w ka pase pou fè sa. Lè ke ou kenbe yon ide nan sèvo ou, epi w nouri li, li vin ouvri tout posiblite ki genyen nan mond kosmik lan. Li vin rankontre avèk mond kosmik lan e li kapab kreye anpil bagay. Bagay ke ou pa t ap panse k te ka rive, li ka fè l vin rive. Se konsa tout mond lan fonksyone. Se pa yon kesyon de, se pa yon sekrè li ye. Se konsa tout rès mond lan fonksyone. Donk, nou nan yon moman pwopis la pou nou ta nouri eta dam nou, pou nou ta eseye, si nou tande yon bagay pral fèt, fò nou ta kanpe nan yon pozisyon pou nou di, a, si boul sa pral pase bò kote m, m p ap kite l soti, m ap voye l rantre nan gadyen an, nan bò pa m nan, kote m kanpe a. Ou konprann? Gen moun k ap di konsa, o, nou pa ka al goumen, ou twò lwen, ou bagay konsa. Pa gen bagay konsa ladan l. Pa gen sa ladan l ditou, non. Kote m chita la a, m gen dwa rantre nan batay. Se peyi m, peyi m an gè, sa sa vle di? Kisa m pral fè mwen menm? M ap mete eta dam pa m an espri de m ta renmen ede peyi m. Se sa l ye wi. M pa oblije sou beton an non pou m fè sa. Kisa m panse de peyi? Èske m vle peyi m lib vrèman vre? Ou konprann? Èske m vle peyi m lib vrèman vre? Men si m vle peyi m lib, kijan ke m nouri ide sa chak jou? Kijan m nouri l? Èske m toujou ap di a bouch mwen, a peyi sa p ap janm lib. Nou p ap janm gen, nou p ap janm gen libète nou. Novanm 1803, Si se sa zansèt nou yo te panse, e yo pa t gen, pa t gen ankenn bagay ki te montre ke gon posiblite pou yo te vin lib. Yo pa t gen lame ki pou tèt pa yo, yo pa t gen zam ki pou tèt pa yo, yo te nan esklavaj pou afè de 300 zane, yo te anpil, anpil, tout ladan yo, pa gen yonn ladan yo ki te konn sa k rele libète. Yo pa t janm te lib. Yo fèt nan lesklavaj. Yo wè pi anpil moun fèt nan lesklavaj, mouri nan lesklavaj. So, lè w byen gade, pou yo te vin lib, fò yo ta lwen pou yo antre nan posiblite sa a. Yo pa konn sa l ye, yo pa janm lib. Men a tou sa, kanmenm, yo rantre nan yon ide konsa. Kijan w fè panse yo te antre nan yon ide konsa? Non sèlman yo rantre ladan l, yo devlope ide a, yo vin menm arive kreye sa yo te vle a. San ke yo pa t janm wè l. Moun ki te lib, se te moun ki pa t sanble avèk yo. Se moun sa yo te wè ki lib. Yo pa t janm wè vrèman yon moun nwa ki te lib tout bon, nan tout kalite, nan sans libète n ap pale a. Nou konnen te gen anpe grenn nwa ki te lib vrèman vre, men èske yo te lib nan tankou jan, you know, Fransè yo te lib sou zile a? Yo pa t janm wè sa. Men yo te devlope ide sa a nan sèvo yo. Yo te anvi l, yo te renmen, yo te anvi libète a, yo te renmen libète. Yo te petèt, m si ke yo te manje libète, yo te bwè libète, yo te dòmi libète. Yo te viv pou libète. Pandan yo nan esklavaj lan, wi. Pandan y ap fè sa mèt yo te vle pou yo te fè a. Pandan y ap fè l, yo fè sa mèt yo vle pou yo fè a. Epi an menm tan, yo nouri sa y ap fè a avèk libète. Sa vle di yo pa tann pou yo di, lè m al dòmi m a panse a libète. Non, yo panse a libète 24 sou 24. Pandan y ap koupe kann nan, libète. Pandan y ap sekle kafe a, y ap panse a libète. Enben, se sa k te fè yo te ka vin rive genyen l. Men lè w ap gade kounye a, nou pa menm kapab menm rive avèk yon grenn deviz antre nou menm ke nou kapab dakò avèk li, ke nou ka menm dakò ke nou pa dakò a tout bagay, men nou dakò avèk sa a. An nou kanpe sou sa a. Èske nou vle lib? Pou nou tout ta di wi, wi, nou vle lib. Èske nou dakò ke nou tout nan esklavaj kounye a la? Wi, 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 nou nan esklavaj. Si w di yon Ayisyen, èske w dakò nou nan esklavaj la kounye a? Sa pral ouvri yon diskisyon, nou pa menm ka rive nan libète a menm. Paske pral di, non, nou pa esklav, kenn fè esklav? M pa wè chenn nan pye m, m pa, ou di wi, men ou se yon esklav, paske bon, gade ki eta peyi nou bay. Se yon esklav nou ye. Non, nou pa esklav. Bon, sa sèlman, nou p ap menm ka rive twò lwen, n ap kanpe la. E sa, se yon egzanp, m ka ba ou l nan plizyè lòt bagay, se konsa konvèsasyon nou ye. Nou pa ka dakò sou anyen. E akòz ke nou pa ka dakò sou anyen, nou pa ka rive a rive anyen non plis tou. Kote nou kanpe a, e la y ap kenbe n. E se sa ki bay tout pouvwa ke w wè yo gen sou nou. Se sa k fè w ka nan yon peyi kote 95 pousan moun ki oprese yo, yo se yon koulè, epi 5 pousan moun k ap oprese yo, yo se yon lòt koulè. Men ki sa ki fè yo pran tout pouvwa yo sou nou. Se pa anyen ankò. Lòt bagay ou wè k ap pase, lòt koripsyon, bagay, Bagay sa yo se tankou m ta di w efè, sentòm e maladi a. Men vrè maladi a, se ke nou anba esklavaj anndan lakay nou. Aprè ke nou te fin pran endepandans nou, anperè a te fin ba nou endepandans nou nan pla men nou, e yo mete chenn nan pye nou ankò kounye a. E nou pa menm kapab wè sa, ou konprann, nou distrè, gen anpil distraksyon, n ap pale de bagay ki pa enpòtan tout tan, nou pa ka rantre nan nou menm pou nou wè, pou nou vin konsyan, pou nou wè eta nou. Paske fò nou gade eta nou. A la minit ke w wè eta w, w ap vin wè se tou nòmal, ou pa ka kite l konsa, fò w fè yon bagay. Se sa ke zansèt nou te fè, yo te gade, yo di, nou gen 300 zan depi bagay sa ap fèt la, kiyès ki pral delivre nou? Si yo t ap tann yon moun vin delivre yo, yo t ap kontinye, jis kounye a yo t ap tann toujou la. Men yo te vin reyalize se sèl yo menm ki ka libere tèt yo. Pou yo libere tèt yo, fò yo te vin konsyan. Fò yo te vin aksepte ke kote yo ye a, se pa yon bon kote li ye. Dezyèm, se sa k fè Desalin di w, nou oze lib. Nou oze lib. Sa vle di, se pa t yon bagay ke nan epòk la, se pa t yon bagay ke pèsòn te kapab menm imajine nan konsyans yo ke moun sa yo ka vin bay tèt yo libète. Oubyen moun sa yo menm vle lib menm. Se pa yon bagay yo te ka panse. E sa k fè l di w, mèsi Richard, e sa k fè Desalin di w, nou oze lib. Sa vle di, yo te oblije soti kote yo te ye a, ke yo te fè yo panse ke yo pa sipoze lib lan, yo kite, li kite kote sa, li antre nan yon lòt paramèt, pou yo di, ou kwè m ka lib vrèman vre? Ou kwè se vre? Ebyen, kite m oze li, kite m oze fè l. Epi aprè l di w, li oze fè l pou tèt li. Sa vle di li vin wè, p ap janm gen moun k ap vin fè l pou li. Paske se li menm ki santi doulè a. Si l vle lib, se li k pou libere tèt li. Li vin dakò se li k pou fè l. Epi aprè sa li di w, nou fè l pou nou menm. Se 3 bagay sa yo li di. Ki nou menm? Kisa n ap fè nan moman pwopis sa la ki parèt la? Èske nou pa jis tann ankò ke yo pote yon manje ba nou, yon pòt pawòl ba nou, di nou ok men kijan nou pral ranje sa? Men omwen si nou konsyan, omwen lè yo pote yon bagay ba nou, nou ka di non sa m pa vle l. Sa m pa vle l, ou mèt kenbe sa lakay ou, m pa vle l. Nou pa menm nan, nou pa nan eta pou nou te ka menm di sa menm, paske nou pa panse avèk posibilite de libète vrèman vre. Kisa nou vle? Lè n ap pale langaj nou, langaj nou pa gen libète ladan l. Ou konprann? N ap pale de bagay ki pa fè sans, bagay lòt bagay lòt moun, kòmsi m ta di w efè, sentòm yon maladi. Lè yon moun malad l al kay doktè, ou konprann? Li gen maladi an, ke l parèt, ke doktè a yo fè yo fè dyagnostis pou yo wè kisa l genyen, avèk akoz de sentòm li, yo gade ou gen tèl sentòm, tèl sentòm, y ap pral gade pou wè ki maladi ou genyen. A la minit ke yo konnen ki maladi l genyen kounye a la, se sou sa ke yo vin ap fokis, sou maladi an, kijan pou yo retire maladi a. Sentòm yo, se bagay de kote, konprann? Se sa k fè ou ka al kay yon doktè, epi w ap vomi. Epi men an menm tan w ap senyen yon lòt kote, yon bagay konsa. Li p ap panse avèk vomi an, ou mèt vomi, ok ou mèt vomi. Li poko panse avèk vomi an. Paske vomi an poko enpòtan. Sa son sentòm de sa ou vin avèk li la. Se sa ke ki pwoblèm nan, se li menm yo bezwen rezoud. Men nou menm se nan sentòm nou chita. Nan sentòm maladi. Peyi nou nan eta sa a, akoz de yon pwoblèm ki trè prensipal. Ki se, nou anba kòd. Nou anba kòd, nou gon ti minorite moun k ap, se yo menm ki gen tout monopòl peyi a nan men yo. Se pwoblèm nan sa. Wi, kounye a lè w rive nan dezyèm etap la, w ap jwenn ke nou gen trèt antre nou menm, politisyen ki sal, koripsyon, tout bagay sa. Nou konnen sa. Yo la. Men pa bliye, si moun anlè yo pa t la, moun ki nan dezyèm etap la, yo t ap trè fasil pou nou elimine yo. Dayè, depi w elimine moun ki nan etap anwo a, ou pa menm bezwen okipe w de moun ki nan dezyèm etap yo ankò. Se yon klè ki, se yon fè ki klè. Men nou chita, n ap pale de etap, dezyèm etap la. Twazyèm etap, katriyèm etap. ki vin retire tout fokis pwoblèm nan, kote l ye a, epi l vin mete l nan sentòm maladi a. Sentòm medikaman y ap ba w pou sentòm maladi a, li p ap janm kapab geri maladi ke w genyen an. Sa vle di menm espri nou pa sou vrè pwoblèm nan. Menm espri nou. Y ap toujou gen trèt antre nou. N ap toujou jwenn lòt politisyen ki sal, ki gen koripsyon lakay yo. Y ap toujou jwenn. Y ap toujou ka y ap jwenn yo, epi y ap itilize yo, epi y ap disparèt yo, tankou jan yo disparèt e dènye prezidan nou gen la a. Sa s on fenomèn li ye, k ap toujou ap pase. Tout tan nou gen pwoblèm ki anwo nèt la. Donk, nòmalman, se sou sa nou ta sipoze kanpe. Pandan nou wè nou nan kriz sa la a, nou ta sipoze ap poze tèt nou kesyon, ki jan m kanpe? Ki kote m, ki kote m sipoze kanpe? Si gon bagay ki fèt la, m ta renmen byen kanpe. Ou konprann? M pa vle kanpe pou m al di yon bagay avèk bouch mwen, pou m kondane tèt mwen ankò, paske m pa t konprann yon bagay ki t ap pase devan m nan la. Se sa k pase lè ke w pa obsève byen. Ou konprann? On bagay ap pase, ou pa t ap fè obsèvasyon. Li vin pote yon opòtinite, ou gen dwa menm di yon bagay ki kontre ou menm ankò, paske ou pa t konprann jwèt ki t ap fèt la. Donk, li t ap bon pou nou mete nou, mete etadam nou, mete lespri nou sou yon ide revolisyonè. Revolisyon se pa jis lè nou rive nan batay la sèlman. Avan nou menm antre nan batay la, pi fò, batay la se la li kòmanse. Se nan lespri li kòmanse. Fò w vle lib. Fò w konn poukisa w vle lib. Fò w konn poukisa w pa lib konnya. Si w pa konn bagay sa yo, ou gen dwa al goumen a tèt ou ankò. Ou pa konprann. Ou konprann? Ou gen dwa al goumen avèk tèt ou ankò. Paske w pa konprann. Ebyen se sa k ap pase la, y ap jwe nou tankou maryonèt. Kèlkeswa, e sa pase plizyè fwa nan istwa nou. Ou konprann? Ènmi an vini, li mete moun devan nou, nou pa rekonèt se ènmi nou, epi, e pafwa menm, lè ou panse moun ki te ènmi an, se pa li ki te ènmi an, gen anpil konfizyon, tout bagay sa. Men, konfizyon pa konfizyon, gon bagay ki klè. Gade sa k klè a, ki se, pou 215 ou 17 lane, pou 217 lane, nou gen menm pwoblèm nan over and over and over and over. Sa, se yon verite klè li ye. Kanpe sou sa. Ou konprann? Kanpe sou sa k pwoblèm prensipal la. Si sa k pa, ou wè varyab, ou wè sa k pa varyab lan nan ekwasyon an, sa k pa janm chanje a, kanpe sou li. Paske se li menm ki rete konstan, epi li menm, lòt varyab yo vini, yo sòti. Yo ka vini, yo ka sòti. Men sa k konstan an, se li menm ki pwoblèm nan. Se sou li n ta sipoze kanpe. Donk, mwen wè ke kounye a moman pwopis pou nou mete tèt nou ansanm. Mwen wè ke moman pwopis pou nou ap diskite, pou nou ka wè, pou n ap panse, pou n ap vini avèk de solisyon. Omwen, si pou n ap di, bon, wi, si yo vin avèk sa, nou p ap fè sa, si yo, men nou pa ka rete kanpe tankou nou lage tout desten nou nan men moun yo, epi tankou m pa konn sa y ap vin fè avèk mwen la. Kisa w panse y ap vin fè avèk ou? Menm bagay y ap fè avèk ou depi 217 lane, li yo pral fè ankò. Pa gen okenn lòt bagay diferan yo pral fè. Se yon sèl chanjman k ka gen ladan l, li ka vin, li ka pi mal ke jan l konn ye a. Men l p ap pi bon. E menm si w ta wè yo ta lonje yon bagay ba ou ki parèt ke l parèt pi bon, se pwovizwaman l ap pi bon. E pa pou, e pa pou lon tèm. A lon tèm li p ap bon pou ou. Paske moun sa yo, yo vin aprann nou. Yo vin aprann jan nou panse, yo vin aprann jan nou aji, yo vin aprann reyaksyon nou. Yo konn tout reyaksyon nou. Ou konprann? Donk kounye a la, se nou menm ki pou chache yon jan pou nou chanje reyaksyon nou, pou nou ba, pou nou montre yon bagay ke pa t janm panse k te ka fèt. Menm jan w wè 1803 yo, nou te fè sa a. Fransè yo pa t janm panse nou te ka fè sa nou te fè a. Se sa k fè l te fèt. Se sa k fè menm jous kounye a, y ap mande kijan l te fè fèt. Yo pa konnen toujou kijan nou te fè fè l. Sa vle di ou kite moun sa a avèk on pwen dentèwogasyon l ap mande tout tan. E se sa k fè l vin vijilan, se sa k fè l vin osi sevè ansanm avèk ou. Paske l pa konn pwen kote w pral rive pou w aji a. Li pa konn pwen sa a. Li pa konnen l. Ou menm menm, menm ou menm ou pa konnen l. Men omwen, si kounye a ou kenbe posiblite a, ou kenbe ide a kòm on posibilite, epi w ap nouri l, ou ka vin jwenn avèk pwen kote ou ka vin rive pou fè sa w pa panse w te kapab menm fè a. Men fò w la, fò w la lè fòs lan rive, fò w la pou ka pran opòtinite a. Fò pa t ap dòmi. Fò pa t ap tann son lòt moun ki pou te pran l pou ou. Ebyen se nan, se la nou chita. Sou, fò nou gen koyerans nan langaj nou. M di yo, mwen menm son moun m renmen koulè wouj, ann pran egzanp, m renmen koulè wouj. M renmen koulè wouj nan tout bagay. M renmen yon pòm wouj, m renmen yon rad wouj, m renmen mouchwa wouj, m renmen tout bagay ki wouj. Moun nan di w, ou di moun nan, oh, m renmen w, Ayisyen lè w ap pale avè l, ou di le ciel est bleu. Li di w, ah, m pa, m wè de, m wè de twa ti nuaj la, ou pa wè li? Wi, m wè nuaj lan, men pifò syèl lan ble, se sa m di la, le ciel est bleu. Wi men machè, li gen nuaj, ou pa ka fin di l fin ble non, paske li gen yon ti nuaj ladan l, ou wè ti arebò sa la, li gen yon ti nuaj. Nòmalman, epi kounye a l antre nan yon konvèsasyon avèk ou, li ka fè yon disètasyon nan ke syèl lan pa ble. À quoi ça sert? Pandansetan nou nan gè, epi gade se egzèsis sa yo n ap fè. Ou di moun nan, se relijyon ki mete nou nan mizè ke nou ye a. Alò, paske l se yon moun ki kretyen, li pral legliz, kounye a li denye mizè a. Li chache yon jan pou l denye mizè ke l ladann nan. Li di w non, li wè yon pakèt. Èske nou nan mizè? Dakò avèk mwen, èske nou nan mizè? Wi, nou nan mizè. Ou, bon, ok, ou pa vle dakò se relijyon. Men èske nou nan mizè? Wi, nou nan mizè. Li pa menm vle dakò avèk ou sa, paske li vle, lefè ke w fin di l se relijyon ki fè nou nan mizè, li vle kanpe sou lefè ke relijyon an bon pou li li menm, donk li pa nan mizè. La, sa se pa yon pwoblèm relijyon sèlman non, paske sa se yon pwoblèm kote moun nan li pèdi yon kapasite ke l vin pa ka rantre nan yon reyalite, menm lè fè a devan l, se yon fè reyèl ke l ye, li vin kont li. Bonswa Presye, bonswa, bonswa tout moun. E, bon, bèl panse Jean Bertrand, mèsi. Donk, mwen wè ke nou ka rate on lòt opòtinite. Nou ka rate l ankò. Menm si li pa ta yon opòtinite pou nou fè yon revolisyon, pou tout sistèm nan sot chabande nèt, men n ap rate kanmenm on gwo bagay si sa k pase la a nou pa pran l an men. Paske kòm mwen di w, zansèt nou yo, novanm 1803, yo te nan sitiyasyon ki te pi mal ke kote nou ye la a. Yo pa t janm te lib, yo pa t konn sa k te rele libète, yo pa t fèt nan libète. Yo pa t konn sa k te libète, yo pa t konn bagay konsa. Se te esklavaj sèlman yo te konnen. So, ki yon moun ki fè yon esklav pral panse a libète? Fò moun sa a oze l pou l fè sa. Ebyen, se sa yo te fè, yo oze panse a fè sa. Yo itilize tout zam yo jwenn, tout sa k te nan anviwònman yo, tout sa ke yo ka itilize kòm zam, yo itilize l. Ebyen, se menm jan an! Ou gen dwa itilize Facebook lan la kounye a kòm yon zam, paske se yon zam li ye. Fò pa pran tankou, oh bon, nou nan gè wi, men jodi a m pral pale de tèl bagay, tèl bagay. Ou nan gè, epi ou pral pale de kisa? Ou nan gè, epi ou pral pale de kisa? Ou ta sipoze ap pale yon bagay de gè, paske se nan gè ou ye. Se la nou vin pa gen koyerans, paske nou dakò ke nou nan esklavaj, nou dakò ke nou an gè, nou dakò ke peyi nou pa bon, nan mizè depi 217 lane, men lè nou gon zam nan men nou pa itilize l. Mwen menm si w gade, m eseye itilize zam mwen nan tout sa m ap fè. Ou gen dwa m ap mache, ou di konsa, oh, non, se yon zam li ye lè m ap mache. Yeah! M ap mache pou m kenbe tèt mwen an sante, pou m ka toujou la, pou m fè sa m gen pou m fè pou tèt mwen, epi pou m ka kontinye avèk objektif mwen. Se la l vin yon zam. Fò nou pa kite kòmsi sistèm nan jan l fè nou panse a tankou se yon grenn bagay ou ka fè alafwa. Kòmsi ou pa ka, ou pa ka kòmsi pou revolisyon, ou pou libète pèp ou, ou pou tèt, ou pou libète tèt pa w tou, pèsonèlman, an menm tan, gon yon seri de chwa ou pa ka fè, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, bagay konsa. Non. Ou ka fè menm chwa yo, men kounye a w ap fè chwa sa yo konsyan. W ap konsyan avèk chwa ke w ap fè a. Okontrè menm, w ap mete chwa sa yo ke w ap fè yo an evidans de objektif ou. Pou ka montre moun ke se sa k tout lavi a. Se ou nan linivè, pa gen anyen ki manke, pa gen limit la. Tout bagay se la l ap fèt, pa gen anyen k ap fèt andeyò de kote w ye la. Non, tout bagay se la y ap fèt. Donk se la pou fè l tou. M ta renmen wè nou gen plis koyerans nan pawòl nou, nan langaj, paske langaj nou se yon bagay ki gen anpil pouvwa. Langaj gen anpil pouvwa, men se ou menm ki pou mete pouvwa ladan l lè w ap pale. Se ou menm ki pou mete l. M ka di yon bagay la, ou ka di menm bagay la, yonn gen pouvwa, lòt pa gen pouvwa. Paske mwen menm lè m di l, m di l avèk yon konviksyon ke se sa m vle. Ou konprann? M viv, li fè m vin viv sa m vle di a, li fè m viv li, li antre nan mwen menm. Li poko reyèl pou mwen, li poko reyèl pou mond lan wè l, men pou mwen menm li reyèl pou mwen, paske m mete tout fòs mwen ladan l, m mete tout pouvwa m ladan l. Jean Denoré di, fòk nou tout konsyan ke nou esklav nan pwòp peyi nou. Wi, se sa l ye, wi. Se sa m sot di la a. Se sa l ye. E la, kòm mwen di Jean Denwan, m sot di sa, si ou di yon Ayisyen li son esklav nan pwòp peyi l, li pral pran sa, fè yon disètasyon avèk li pou l goumen avèk ou, pou l di w non, l pa esklav. Li pa gen chèn nan pye l, l ap ba w yon pakèt egzanp pou kisa ke l pa yon esklav. Epi la, se la diskisyon ap rete paske nou pa ka rive pi lwen paske l pa dakò avèk ou la. E sa k fè l pa ka dakò avèk ou ke w la, se paske gon seri de fè istorik avèk fè konnya la ke l pa konnen, ke l pa mete ansanm. Si w mete tout fè yo ansanm, se yon bagay ki nòmal, nou deja nan esklavaj wi. Se yon bagay ki la lontan. Nou gen 50 an petèt nan esklavaj ke nou pa t konnen. La parole s'est faite chair. Wi, Aens, egzakteman. Wi, se sa la parole. Donk, si pawòl nou gen tout pouvwa sa a, lè n ap pale, pale avèk yon konviksyon ke sa m vle a, se li menm k ap fèt. Lè m make sou paj mwen, jodi a, m di revolisyon. Gen moun ki reponn, li di, ah, e pa moun sa yo k ka fè revolisyon. Ah, moun, nou pa gen moun la k pou fè revolisyon la. Pa gen moun la k ka fè revolisyon. M pale avèk lòt moun, lòt moun ki nan bagay tout bon, lòt vodouyizan, bagay. Ah, moun sa yo p ap ka fè anyen, yo p ap ka fè anyen, yo pa prepare. M pa ka di sa, paske, kòm mwen te di nou nan kòmansman live la, nati an, ki jan l mache, se ke gon moman ki vin rive kote vin gon posiblite pou yon bagay akoz de yon seri de sikonstans nan inivè lan ki vin prepare pou moman an. Sa vle di, yon bagay ki te mal, yon bagay yon moun te fè pou yon mal, li gen dwa nati an gen dwa itilize l epi l fè l itilize l, li fè l vin fè l pou yon bagay ki bon. Men, pou sa fèt, fò ou menm ou te kanpe yon jan pou lè boul la parèt devan w epi pou te gentan atrape l. Moun nan se li menm wi, ki t ap fè yon bagay pou yon mal wi, epi nati lan itilize l pou yon bon bagay. Pa gen maji nan sa, alò si n ap di maji, an nou di maji se jis sa, se konsa inivè la, se konsa l fonksyone, e pa mwen k di l non, se yon syans li ye wi. Se konsa inivè la, nati lan fonksyone, yon fason pou pa gen anyen ki rete statik. So sa vle di menm lè yon bagay ap, yon bagay ki pa bon, l ap fèt, l ap fèt, sirk after sirk, ap vin gon moman ki rive, nati lan ap rejte l, epi l ap rebat kat lan, epi nou rekòmanse ankò. Men èske lè sa pral fèt la, èske ou menm ou te nan yon pozisyon pou pran opòtinite sa la? Se sa la kesyon sèlman. Si w pa t ladan l, ou pa nan opòtinite sa, ou konn sa k pral pase? L ap rebat kat la ankò, w ap pèdi gòl la, y ap, oponan an ap pran gòl la, l ap choute l, epi l ap genyen w. Pa genyen, se yon matematik ki klè. Li pa gen okenn bagay ladan l, men paske nou pa konnen se konsa bagay yo mache, nou chita, nou di, ah, pa gen moun ki pou fè revolisyon la. M pa ka di yon bagay konsa. M pa ka di yon bagay konsa, non. M pa ka di yon bagay konsa. Paske gen anpil jwè sou teren an la, yo ka itilize yon seri de moman, yo ka itilize moman sa a, m pa konn kisa. Lanati ka rantre nan youn ladan yo, epi li di, vire, vire machin nan. Vire machin nan, se wout sa n ap fè. Epi l fè lòt wout la. Epi w tande tout bagay chavire lè sa a. Sa nou panse nou pa t ka fè a, epi l fèt. Men si se pa menm yon posiblite ki la a, nou pa menm gen sa kòm yon posiblite, li p ap ka fèt. Paske pa gen anyen ki ka kreye la san ke li pa t kòmanse depi la a. Se la a tout bagay kòmanse. Se la a nan sèvo a, mwen di nou ògàn ki pi enpòtan nan inivè la, sèvo on èt imen. Donk, nou ka rete, nou plenyen, nou di tout sa ki kont sa nou vle a. Se nou menm ankò k ap onfondre tèt nou. Ah, yo pa ka fè revolisyon. Ah, pa gen moun la. Ah, bagay sesi. Oh, bagay sela. Ok, li, sa w di a se li k ap fèt wi. Mwen di nou nati la, li enpasyèl. Lè l voye boul la, li ta renmen moun ki pral ede l kontinye jwe boul la byen an. Li ta renmen se moun sa ki kenbe boul la, nati a. Men si moun nan, si se lòt moun nan ki pran boul lan, boul lan ap jwe kanmenm, paske pa bliye, boul lan se jwe, lanati a jis vle pou boul lan jwe. Se boul lan k pral jwe la. Oh, ou kite l pran l ankò? Ah, li pral fè yon lòt 500 ane avèk boul sa, ou pap ka jwenn boul sa. Epi nati ap di, oh, ok. Boul lan kontinye. Li prale. Li prale. Zansèt nou yo pa t ap lib si yo te panse tout obstak sa yo nan sèvo yo. Nou pa gen zam. Nou pa gen lame. Nou pa janm lib. Nou pa gen kote nou prale. Nou pa gen tè. Se ann Afrik nou soti. Bato a mennen nou jous la. Nou lwen. Nou pa menm konn kijan pou n tounen menm. Lè n tounen. Nou pa konn kote, kijan pou n fè tounen. Nou pa menm konn wout la. Lè n tounen, èske y ap resevwa nou? Nou bliye ki moun nou ye. Ou kwè n ap ka tounen? Yo te gen tout rezon sa pou yo te chita la epi yo pa t fè yon mèrd. Men yo oze. Yo oze, se sa Dessalines di. Nous avons osé d'être libres. Sa, mesye sa, moun sa yo, yo t al chita yon kote, yo wè libète a, yo wè kijan ènmi an ap jwi libète yo. Epi yo di, but poukisa nou pa kapab konsa nou menm? Nou kapab tou. E nou gen dwa. Yo gade, yo di nou gen dwa. Epi di, men ki yo pral fè fè sa? Di, m pa konnen, m ap itilize tout sa k nan men mwen. M ap itilize tout sa m wè, tout sa m wè, tout sa m santi, tout sa m kapab touche, m ap itilize l. Se sa k fè yo te pwazonnen rivyè. Pou yon moun panse a pwazonnen yon rivyè, ou wè sa, se yon moun sa rive lwen. Ou konprann? Moun nan itilize tout sa, si l te panse, oh, rivyè, yon moun pa dwe fè bagay konsa, pwazonnen rivyè, non, se pa yon bagay ki bon, non, sa se move bagay. Bondye pa t ap renmen bagay sa. Non. Li gade, li wè ke les deux possibilités existent dans la nature, le bien et le mal. Ha! Jwè m sot di w la, boul la yo voye li. Èske w pral atrape boul la? Se sa sèlman ki enpòtan wi. Ou pa pran boul lan, mal la ap vin jwenn ou. Kounye a ou menm ou kapab pran boul lan, ou itilize l, ki vin mete w nan yon pozisyon kote w ka chita, epi se ou menm kounye a ki ka manipile boul la. Se tout bagay la sa. Depi se pa ou menm k ap manipile boul la, se yon lòt moun k ap manipile l, se tankou m ta di w boul la ap manipile ou menm. Men inivè lan, nati lan, li voye boul lan pou l jwe. Ah, m genlè m panse m te pèdi nou. Nou tande mwen? M panse m te pèdi nou la. Nou tande m? Kidonk, li ta bon si nou kòmanse rantre nan istwa nou, paske mwen santi, mwen jwenn ke aprann istwa m, aprann moun mwen ye a, m santi l ban m anpil fòs. M pa konn kote fòs la sòti. M santi l ban m anpil fòs paske lè m ap gade yon seri de bagay m wè zansèt mwen te fè, moun ke yo te ye, jan ke yo te panse, sa ban m anpil fòs. Epi sa ban m anpil espwa tou ke nou kapab vin rive la. Paske yo menm, kòm mwen di w, sitiyasyon pa yo te pi mal epi yo rive la. Sa vle di nou menm, nou sipoze ka rive la tou. Ou konprann? Nou sipoze kapab rive la tou. Donk, se pou nou pa, se pou nou panse avèk posiblite ke nou kapab lib. Li posib. Li posib epi fò nou rantre sa nan lespri nou kòm Ayisyen. Aksepte l ke nou kapab lib. Paske nou gen dwa, nou fèt pou nou lib. Se dwa, se dwa lanati pou nou lib. Se dwa lanati, wi, pou nou lib. Donk, fò nou pa aksepte l nan okenn fòm ke nou pa oblije lib. E se nou menm, nan sans dyaspora, nou gen yon gwo wòl pou nou jwe, paske moun ann Ayiti yo, y ap bat yo lontan, yo anba baton lontan. Yo gen dwa fatige kounye a. Yo gen dwa pa ka wè posibilite ke nou menm bò isi an nou wè. Se menm jan an, mwen m toujou ap pran egzanp sou lè, sou mòn paske m mache. Ou wè lè m ap mache, ou mache ou monte yon mòn. Ou rive nan tèt mòn nan epi ou gade, ou di waw, ou wè yon view. Ou kontinye mache, kounye a w pase pa dèyè mòn nan, ou wè yon lòt view. Se pa menm mòn nan wi, men nan de diferan fas, se de diferan picture ke w wè. Moun ann Ayiti yo gen dwa pa ka wè sa nou menm nou wè a. Nou menm nou konnen, nou konn yon pakèt bagay kounye a. Nou konn kijan kominote entènasyonal la, kijan sa travay, nou konnen tout kiyès ki vrèman ènmi nou, nou konn tout bagay yo. Nou la a. Nou menm tou nou sibi echèk de ènmi an. Nou wè kijan bagay la ye. Nou wè kijan l toupizi nou bò kote nou ye la a tou. Nou konn sa tou. Si n ap bay tèt nou verite. Alò se la a wi ki vin gon pwoblèm. Èske n ap bay tèt nou verite? Paske gen nan zansèt nou yo, Tankou Desalin, you know, Petyon, moun sa yo, yo te gen dwa lib, yo te lib, yo te ba yo opòtinite pou yo te lib pou kont yo, di yo, n ap kite w la, sou zile a la, w ap pi gran chèf nan zile a, epi bon, epi w ap okipe w de esklav yo la, pa gen pwoblèm, n ap ba ou, n ap ba ou, n ap ba ou, epi mesye sa yo di non. Mesye sa yo di non, se pa ase. Se pa ase, sa vle di yo te wè verite a, epi yo te dakò avèk verite a tou. Yo pa t kite, tout jwèt ou wè k ap fèt la, se paske moun ap bay tèt yo manti. Ni moun ou wè k ap, y ap asasine, nou wè, ni moun ou wè kounye a la ki politisyen ki gen koripsyon lakay yo, yo tout se manti y ap bay tèt yo. Yo tout konnen sistèm nan pral manje yo, rive yon kote pi devan sistèm nan ap manje yo, se sa sistèm nan toujou fè. L ap manje yo. Men yo bay tèt yo manti. Si yo te bay tèt yo verite, yo t ap plis lib toujou. Yo t ap gen plis pouvwa lakay yo, anndan lakay yo ankò. Yo t ap gen plis pouvwa. Men, yo pa konn tèt yo, yo pa di tèt yo verite. Se sa k fè yo nan eta sa a. Pran ti konsyans, kenbe posiblite libète a nan kè nou. Leve avè l, dòmi avè l, manje avè l, bwè dlo avè l. Kenbe l! Paske se tankou m ta di w se yon flam ke l ye. Si w kenbe l, moun k ap soufri an, w ap vin rankontre avèk li. Moun ki vle fè yon zak revolisyonè a, w ap vin rankontre avèk li. Se pa yon bagay, se pa bagay, kòm nou panse voudou a se yon bagay ki, m pa konnen sa l ye a. Se yon syans ke l ye, sa m ap di a. Se yon verite l ye. Se konsa tout, se konsa tout mond lan mache. Ou konprann sa m di w lan? Ou pa wè yo mete yon commercial, yo mete yon reklam pou ou nan televizyon oubyen nan radyo, ou tande l, w ap gade l nan Facebook, epi ou wè yon pwodui, epi ou di, oh, epi apre ou sot deyò a, epi ou wè pwodui an, epi w al achte l. Men gon bagay ki fèt ant lefè ke w te tande pale l la, ou te wè li, epi kounye a w soti deyò a, epi ou wè l, ou di, oh yeah, m te wè tèl bagay, epi w achte l. Ou achte l, ou kontan, bagay konsa. Yo gentan jwe yon jwèt avèk ou la. Sa pa vle di ou pa ka antre nan jwèt la non. Men antre nan jwèt la konsyaman, kò konnen se yon jwèt, pa pran pòz kòmsi ou pa konnen. Men se sa k toujou ap fèt nan tout tan. Se li k toujou ap fèt wi. Se li menm ki fè tout mond lan ap vire. Se li menm ki fè tout ekonomi an ap vire, tout bagay ap vire, politik, prezidan ap monte, prezidan ap desann, you know, tout sa w wè sivilizasyon ap bati, tout se sou menm prensip sa a ke tout bagay sa yo ap fèt. Donk, si nou pa rantre nan jwèt sa a, n ap pèdi. N ap pèdi. Sa fè m tris paske mwen konnen ke jan m santi pèp lan ye la a, paske se yon pèp, li t ap gentan sot deyò lontan pou l fè sa l gen pou l fè. Kèlkeswa se ti kal sa l te ka fè a, li t ap fè l. Lefè ke pèp lan pa soti deyò, m santi m di kèt, pèp lan fatige, pèp lan bouke. Men nou menm ki la a, kòmanse reveye, kòmanse wè posiblite a. Nou pa konn ki jan sa pral pase. Nou pa konn ki sikonstans sa ki vin. Si m te di w le 6 jiyè ke sa k ta pral pase le 7 jiyè an t ap pase nan jan l te pase a, epi l t ap vin mennen yon sikonstans ki vin parèt jan l vin parèt la, ou t ap di m non. Men li fèt. Men, lè l vin fèt la, ou konnen ou pa ka denye ke l fèt. Ou di, kèt, m pa t janm panse sa te ka fèt non. Men l fèt. Se menm jan an, panse avèk lòt posiblite ki ka vin fèt ke w pa menm konnen menm. Men panse avèk yo. Eseye panse sou yo pou w wè posiblite yo. Banm gade m wè si te gen moun ki te poze kesyon. Mwen menm mwen bouke esklav nan pwòp peyi m, ki lòt moun ankò ki ka, ki konsyan ke Ayiti se yon peyi a majorite nwa boujwa yo, peyi a lòt koulè kesyon, kesyònman sa pi gwo paradòks peyi a. Wi, epi se pa jis an Ayiti, se tout nan tout peyi Afrik yo, tout kote nwa ye y ap pase mizè, se toujou menm bagay la. Se paske fòk, la fòk a di, gon pattern, jan nou di an ameriken an, ameriken an di, there's a pattern. Gon pattern la, kòmsi m ta di w, lè yon bagay fèt, li fèt ankò, li fèt ankò, li fèt, sa vle di se gon moun ki tèlman vin bon nan fè bagay la, kounye a li ka fè l apre yon tan, kòm mwen di sa kè m di w, nou pa twò lwen pou yo mete chenn nan nan pye nou ankò, se pa yon bagay ki lwen. W ap di m non, oh non, nou nan demokrasi, bagay, non, tout bagay sa yo ka refèt. Yo ka rebat kat la, yo ka fè tout lòt moun panse, fè tout sosyete panse ke wi, yo ka mete w nan esklavaj paske w se yon esklav, jan yo te fè avan an. W ap di, men non! Lenposib, wi, li kapab fèt. Paske gen anpil bagay n ap fè la kounye a la an 2021, ke si m te di w an 2018, oubyen an 2000, an 2000, men kijan bagay la ta pral ye nan 21 ane, nou t ap di m non bagay sa pa t ka fèt. M t ap di w wi, men wi, de gason pral marye a de gason, de yon gason, yo pral marye, yo ka gen tout dwa yo nan peyi, y ap vin gen plis dwa ke menm moun nwa, menm dwa yo pa t ka bay moun nwa, yo pral bay moun, yo pral bay e omoseksyèl. Ou t ap di m non, se yon bagay ki enposib. So se pou m moutre w, bagay yo konn chanje byen vit. Byen vit. E nou nan pozisyon la kounye a la, nou pa, nou defavorize nèt. Nou pa gen pyon nan men nou. Pierre Simon, bonswa. Donk, se sa m te vle di nou aprè midi a. M santi ke nou pa oblije pèdi espwa. Se nan yon moman pwopis ke nou ye la a, men fòk nou kanpe byen pou si yo voye boul la, pou nou pa kite boul la soti deyò. Nou nan yon pozisyon la kote nou kapab pran boul la, epi nou voye l dirèk rantre pou nou fè gòl la. Li posib. M santi ke l posib, mwen wè ke l posib, m pa politisyen, m pa jeneral, m pa, men mwen wè posiblite a. Si nou tout te kapab panse ak posiblite, ak solisyon, olye de m pa dakò a sa, m pa dakò a sa, ou kwè l konsa, m pa kwè l konsa, èske nou nan esklav vrèman, m pa kwè nou nan esklav vrèman, poukisa w di nou nan esklav, m pa kwè se vre, mwen m pa wè l konsa, e mwen, a mwen menm m pa t renmen tèl, entèl, entèl mouri, sa pa di m anyen. Non! Entèl mouri, sa vle di yon bagay. Men sa l vle di. Ann mete bagay ou pa renmen l lan de kote. Men sa l vle di. Li vin, entèl mouri an, sikonstans sa a, li vin pote yon posiblite ki pa t la avan ke l te mouri an. Pwen bar! Kisa nou ka fè nan moman sa a? Kijan nou ka itilize posiblite sa a? Paske lè w nan gè, se sa w ap chèche. Posiblite pou ènmi, ke ènmi an voye, ke w kapab itilize kont ènmi an. Se tou. Ou konprann? Petèt, pa kounye a la, se yon posiblite pou nou vin konsyan, pou nou vin wè ke, waw, m pa t konnen, gade kijan, m pa t konn ènmi m, kounye a m wè kiyès ki vrèman ènmi nou. Si w konnen kiyès ki vrèman ènmi w, se deja bokou. Toujou gen posiblite nan lanati. Toujou gen posiblite. Se sou posiblite tout mond lan kreye. Ok, si nou pa gen kesyon, nou pa gen anyen pou nou di m, nou fè m fè tout pawòl anpil sa, nou pa di anyen. Bon, se ti live sa m te bezwen fè. M byen kontan nou vini, Pierre Simon, Marcus Pasteur, m byen kontan, Reynold Jean, sa, Jenny, hi, nice seeing you, Jenny, Jacques Dorvil, e Eli Alcin, merci, Virgo, Sapphire, Jean Jules, merci, Sabrina, my queen, that's basic math, not magic. Exactly. It's basic math, but a lot of people don't think it's basic, you know? Yo itilize l sou yo chak jou, yo jwe yo tankou maryonèt chak jou avèk menm syans sa, menm matematik sa. Epi yo fè nou panse nou menm, pa nou an pa bon. Pa nou an son lòt syans li ye, son lòt matematik li ye. E menm matematik lan y ap itilize sou nou. Ki fè nou nan eta w wè nou ye la. Menm bagay la. Ok. Mwen byen kontan fè live la. M ap di mèsi ke n te vini. Make love. Yvener Danger, mèsi. Cassandre Meus, mèsi. MC Love, mèsi. Byen kontan nou vini. Flore Dormelville, mèsi. Richard Casseus. Ki bèl fanm sa. It's me! Ok. Mèsi ke nou te vini. Moun ki di, depi w wè yon moun ap pale, m pa wè anpil moun ap gade l, mwen fè yon ti kanpe, paske Ayisyen pa renmen tande moun k ap pale bon bagay. Wi, se sa wi. Bon, si se pou views. Si se pou views, m pa t ap janm fè live, paske m pa gen views ankò. Ou konprann? Men se pa pou views m ap fè li, paske se menm bagay la m ap di nou, pa janm konnen kote posiblite ap sòti. Posiblite a se ke yon grenn moun gen dwa tande l, epi li di yon lòt moun yon bagay, epi sa vin rive, li fè yon bagay. Se tou, se sa nou bezwen, wi. Yon grenn moun. Trè klasik. Mèsi, Chamax. Trè klasik, mèsi. Na pataje live la, ok? Mèsi. Bon, bonswa. M ap di nou bonswa, bon aprèmidi. Ok? Mèsi. Bye bye.